N avanse pa bak chak ane. Lè w bezwen eksprime w pa pale, pa pale, pa pale. Paske jistis peyi a s on pwoblèm. Politik peyi a s on pwoblèm. Pwoblèm peyi a s on pwoblèm. Menm solisyon peyi a s on pwoblèm. S on pwoblèm, s on pwoblèm, s on pwoblèm, ah, ah, ah. Ayiti chaje pwoblèm. S on pwoblèm, s on pwoblèm, s on pwoblèm, ah, ah, ah. Peyi pa m nan chaje. Ki bò peyi sa prale? N avanse pa bak chak ane. Lè w bezwen eksprime w pa pale, pa pale, pa pale. Paske jistis peyi a s on pwoblèm. Politik peyi a s on pwoblèm. Pwoblèm peyi a s on pwoblèm. Menm solisyon peyi a s on pwoblèm. S on pwoblèm, s on pwoblèm, s on pwoblèm, ah, ah, ah. Ayiti chaje pwoblèm. S on pwoblèm, s on pwoblèm, s on pwoblèm, ah, ah, ah. Peyi pa m nan chaje. Donk, jodi lendi 21 desanm nan, se avèk anpil estipefaksyon ke nou konstate entèvansyon lajistis e lapolis e ajan de pèn ki vin la pou vin egzekite yon jijman. Donk, jijman sa a, li egzekite avèk anpil, m ta ka di, se, m wè se abitrè ki t ap fèt la jodi a, paske jijman egzekite, se yon jijman ki sòti kont Leta ayisyen. Donk, Patrick Joseph, ki se politisyen e antreprenè, li pa reprezante Leta ayisyen. Donk, jijman te sòti kont Leta ayisyen. Donk, jodi a, yo egzekite yon jijman e ke se kont mwen ke yo egzekite jijman. Alòske, jijman te sòti an favè lafanmi Siclair pou ke Leta ayisyen te repare yo nan, byen antandi, abi ke yo te fè yo, ke yo te pran egzil, yo te mete yo deyò nan peyi a, yo te pran byen yo, men jijman soti kont Leta ayisyen. Mwen menm m pa achte nan men Leta ayisyen, oke. M achte nan men moun ki gen, m ta ka di, kalite pou sa, paske depi plis de 30 a 40 an ke moun ki vann mwen an, li an posesyon de espas sa e ke mwen achte nan men l. E gon pati nan espas la, mwen m se lokatè, gon pati m se pwopriyetè. E ke jodi a, e yo deside e bay randevou fwap sa, mwen m panse ke se yon bagay ki ekstrèmeman grav, ki ekstrèmeman grav, ki pa t oblije pase jan l pase a la. E nou menm, nou pa gen lòt mwayen pou nou pwosede, se itilize tout sa lalwa ban nou pou nou itilize. Ò, yo te vini fè, m ta ka, sa m ta rele yon aksyon degzekisyon deja. Nou te mande refere. Aksyon an, li diskite nan tribinal refere, yo genyen. Lafanmi Siclair genyen pwosè a. Men nou menm nou fè defans degzekite. E n ale nan, n ale an apèl. Donk, kou dapèl bay randevou le 11 janvye pou yo tande afè la. Donk, moun yo, yo pa tann, malgre yo wè e envestisman enpòtan ke nou genyen nan espas la, yo pa tann pou lakou dapèl ta deside sou sa, epi yo pase a laksyon abitrèman pou yo fè sa nou konstate nou menm jounalis, e a zye nou la avèk kamera nou, nou wè ki e kantite dega, mete tout bagay deyò, kraze tout bagay. Donk nou menm n ap tann, n ap tann avoka nou, yo gentan sou de pye yo, y ap tann pou ke yo pral, m ta ka di, atake desizyon sa a, sa k fèt la maten an, pou yo, m ta ka di, rive jwenn, kòmsi m ta di w, atake an nilite pou ke efektivman pou nou jwenn jistis. Paske nou menm, nou panse ke peyi a, li pa ka kontinye konsa. Nou dakò ke nou gen anpil bagay pou nou fè nan peyi a, men sepandan, zak abitrè sa yo vin konfime davantaj ke nou pa genyen yon peyi. Se yon peyi a refè, paske moun k ap envesti a, li pa pwoteje. Li pa pwoteje, paske nou tout konnen ki feblès ki genyen o nivo de aparèy jidisyè la, men nou menm nou rete konfyan, pandan nou konnen gen feblès, pandan nou konnen se yon lajistis ki ajenou, men nou rete optimis ke ap gen de moun ki respekte tèt yo e ki konprann ke yo dwe pran de desizyon ki, m ta ka di, ki reponn a sa lalwa egzije. Kòm mwen menm mwen nan politik, m pa ekate posibilite, paske peyi sa a, tout bagay posib. Tout bagay posib nan peyi a. Nou pa ekate posibilite pou ke gen, kapab gen de men politik nan dosye sa a ki fè l pase jan l pase la. Men se byen regretab, paske randevou 33 e dan sè divèsite ke l ofri sèvis a popilasyon an, paske la li prèske yon konplèks, nou gen yon famasi, gen estidyo, genyen restoran, genyen sal de konferans, gen snack, etsetera, donk ki t ap desèvi popilasyon an. E vwala jodi a, sa pa di moun ki pase a laksyon yo anyen, yo aji de la sòt e ke nou menm n ap tann pou n jwenn jistis nan sa k pase a. Moun sa yo idantifye yo, moun ki pase a laksyon yo idantifye, yo idantifye yo? Yo idantifye, yo idantifye, donk se yon fanmi k ap chèche byen li, ki genyen Leta ayisyen an pwosè e ke yo egzekite jijman kont mwen. Ò mwen m pa reprezante Leta ayisyen, m pa gen anyen pou m wè a Leta ayisyen. Men zak sa yo vin fè a, sou ki baz yo vin fè l menm? Yo fin fè l sou baz ke yo te, m ta ka di, Leta ayisyen te fè yo abi, Leta ayisyen te pran byen yo. Mwen menm mwen pa achte nan men Leta ayisyen. M pa achte nan men Leta ayisyen. Donk sa vle di ke mwen m panse sa k ap pase a la, li. Ou pa achte nan men Leta ayisyen, men èske se nan men fanmi sa a ou menm ou t achte tou? Non, m pa achte nan men fanmi sa a. M achte nan men yon fanmi ki li menm te achte nan men yon lòt moun. Donk kounye a la, mwen menm jodi a, mwen viktim de sa k pase a pwovizwaman, paske la défaite du droit est provisoire, pwovizwaman, paske n ap tann rès e m ta ka di pwosedi la, li fè chemen l pou ke nou jwenn jistis konvenableman. Sa k pase a la siprann ou, byen ou te konnen lokal la te gen yon pwosedi sekrè kame deja, e fanmi sa a ki non li? Se la famille Siclair. Sa k pase a, pou nou onèt, li pa siprann nou. E nou te konnen pwosè a t ap fèt. C'est le cas pou Palais de l'Art. Se pa sèlman randevou 33 ki konsène pa desizyon sa a. E m kwè menm Enfraza te konsène osi pa desizyon an. Donk, men se nan randevou 33 yo fè aksyon sa a maten an. M pa konnen ki sa k nan plan yo pou lòt espas ke m site la yo. Apati de sa k fèt jodi a, ki sa w panse fè ou menm? Bon, mwen menm, sa m panse fè, m s on moun ki kwè ke peyi a, jodi a, li pa on moulen. S on peyi ki gen lwa ki reji, m ta ka di, sistèm jidisyè la. Donk, lalwa li menm, ou kapab jwenn on moun ki an konivans, ki de mèch avèk on moun pou fè on aksyon ke l pa t dwe fè sou kouvèti lalwa. Men sepandan, w ap jwenn moun tou ki yo menm genyen fason pa yo e yo deside rete de moun ki konsekan a yo menm pou yo mete jistis la kote pou yo mete l. Donk se sa k fè nou rete konfyan, nou di ke sa a li pase jodi a tankou s on siklòn ki pase, men nou kwè ke li p ap rete jan li pase a la, nou panse ke swit yo, yo pral an favè nou, paske gen anpil abitrè nan sa k pase a, e ou konnen depi gen abitrè, e lalwa p ap rete bouch be, sitou lè l rive devan moun ki konsekan pou deside sa yo dwe deside. Nou konnen Randevou 33 se yon konplèks li ye, gen moun ki lwe espas. Ou gen yon mesaj pou moun sa yo petèt ki frape jodi a pa aksyon sa a? Pa sèlman moun sa yo, nou gen mesaj pou moun k ap viv anndan peyi a. Nou gen mesaj pou Ayisyen k ap viv anndan peyi a e Ayisyen k ap viv andeyò peyi a. E nou pa gen dwa dekouraje. Paske chak bagay ki fèt mal anndan peyi a, li gen tandans, kòmsi m ta di w, bloke tout sa k ta vin fèt, ki ta gen pou l fèt an favè popilasyon an. Asavwa, kreyasyon antrepriz pou ke moun kab jwenn djòb. Paske pa bliye, Leta li pa gran, li pa pi gran pouvwayè de djòb nan nenpòt ki peyi dan lemonn. Leta li menm, li kreye kondisyon pou ke gen djòb anndan peyi a. Nou menm kòm Ayisyen, ki se antreprenè, bizismann, nou kreye antrepriz se pou nou ka kreye djòb. Nou kreye antrepriz se pou nou ka fè revni bay tèt nou, pou nou viv dan de kondisyon nòmal. Donk jodi a sa k pase a, mwen di tout Ayisyen k ap gade m la jodi a, fòk yo pa dekouraje. Paske sa k ap pase mal nan peyi a, gon kote l pral rive l ap kanpe. Paske m kwè nou fè tout sa ki mal deja nan peyi a, e si peyi a kontinye egziste, se pa fòt nou. Paske nou fè tout sa pou nou fè pou nou detwi peyi a. E sa k pi grav, se lè nou itilize lajistis pou nou kapab detwi peyi sa a. E peyi a ret kanpe toujou avèk sa ki rete kòm rès nan peyi sa a. Men nou menm kòm sitwayen, n ap pran kouraj nou, n ap mare senti nou, ke Ayisyen ki nan dyaspora, ke Ayisyen ki anndan peyi a, pou nou di sètase. Fòk gon fen nan zak abitrè k ap pase nan peyi a, pou ke moun ki gen kòb, pou se pa nan lòt peyi al kreye biznis, pou yo kab kreye biznis nan peyi yo, pou sitwayen, sitwayèn yo jwenn posiblite pou yo travay nan pwòp peyi yo. E sèl solisyon ki genyen pou nou frennen egzòd, pou nou frennen migrasyon de Ayiti vè lòt peyi, se la kreyasyon danplwa. Kòman pou kreyasyon danplwa yo fèt? Se pa la kreyasyon dè antrepriz. Donk lè, pa egzanp, y ap pwosede jan y ap pwosede a pou dekouraje nou, nou menm nou rete djanm, nou p ap dekouraje e nou di tout lòt moun yo pa dekouraje e nou espere, nou oze kwè, nou oze kwè ke gen moun nan lajistis la jiskaprezan, malgre lajistis la fin tounen sa l tounen an, gen moun toujou e nou rete dosye sa a, n ap jwenn jistis ladan l kout ke kout. Mèsi. Raple nou non w silvouplè. Patrick Joseph, pdg antrepriz Randevou 33. E vwala, Randevou 33 la, ebyen, daprè sa fòk nou ta fè nou konprann, ebyen, jij Pépè yo menm debake, ebyen, yo kraze espas la. La nou kapab konstate la. Wap travay anndan tou? Kote espas blennde ye? La anlè monchè, ou gentan tire anlè. Kote nan otèl la? Wi, kounye a nou prale nan otèl la pou nou kontinye fè w viv. Donk nòmalman, sa nou wè k fèt la, m kapab kalifye l kòm yon ak de vagabondaj jidisyè. Ak de vagabondaj jidisyè ke n kalifye konsa. E ke an dat di 16 out 1988, gon jijman, gon jijman yo rann an favè dè eritye Siclair kont Leta ayisyen. E nou konn Leta ayisyen, Leta ayisyen li reprezante pa la DGI. Li reprezante pa la DGI. E donk nòmalman, e desizyon sa a yo pa t janm siyifye l avèk randevou 33. Yo pa t janm siyifye l avèk randevou 33. Yo pa t janm siyifye l avèk, dayè dotanplis randevou 33 pa t pati nan pwosè a. Ebyen sètensi ke yon bon jou, se te le 29 out 2020, le 29 out 2020, se konsa, e yon bann moun avèk Huissier Satilus Nelson ki nan tèt yo, e fè aparisyon yo nan lokal la, e se konsa ke yo vini pou egzekite desizyon, pou egzekite desizyon ki te rann kont Leta ayisyen an. E sètensi ke lò randevou 33 rele m kòm avoka, e mwen mande yo, m di yo bon mande refere, e jis pou n kapab gen tan, pou n kapab omwen al devan yon jij pou n eksplike sitiyasyon nou. Ebyen lò n rive, e sètensi ke yo te akòde refere a, e refere a al plede, e al, nou t al plede refere a, men se te jij Lucien Georges ki tande afè a. Lò n rive nou fè valwa dwa nou devan jij dè refere a. E jij dè refere a li menm, e ki tande afè a, Paske, agiman nou yo sou kisa nou te agimante pozisyon nou devan jij dè refere. Nou te pa, nou pa devan jij dè refere a nou di majistra, e randevou 33 pa t janm pati nan pwosè. Dezyèmman, randevou 33 pa t, non l pa figire nan jijman ki rann an dat di 16 out 1988 la kòm pati. Kisa lalwa di? Lalwa di ke lòske yon moun pa t pati nan yon pwosè, ou pa ka egzekite desizyon an kont li. E gen yon jirispridans ayisyèn ki klè sou sa. Li di klèman ke ou pa ka egzekite yon jijman kont yon moun si l pa t pati nan pwosè a. E lò n rive devan jij refere a, nou prezante de mwayen, de mwayen nou konsidere kòm de mwayen, kòm mwayen legal ki solid, de agiman nou konsidere kòm de agiman jiridik ke ou pa ka, ou pa ta, ou pa ka, ou pa ka rejte. Ebyen, au dépourvu de tout agimantasyon nou, e kontrèman a tout sa nou te di ke lalwa di, paske premyèman, randevou 33 pa t pati o pwosè, dezyèmman, jijman an pa t siyifye avèk randevou 33 ki reprezante pa mesye Patrick Joseph, lalwa di ke, premyèman, desizyon sa a an se ki a trè a Patrick Joseph, an se ki a trè a randevou 33, li konsidere kòm inegzistan. Jijman e kòm si l pa t egziste, kòm nou pa konn jagon jiridik la, gon prensip jiridik ki di non significare non esse. Cela signifie que un jugement est considéré comme inexistant tant qu'il n'a pas été signifié à partie et à avocat. Bon, se konsa jij la rann òdonans li, jij la rann òdonans li, ki se an dat di, an dat di, An dat di 27 novanm 2020, lè n ap atann ke jij la t ap rektifye sa lalwa di, ebyen jij la rann yon òdonans, li òdone la continuation des poursuites. Bon, lè n gade nou wè katastwòf sa, yon jij refere k ap tande yon afè, kote ke youn nan pati yo pral egzekite kont li a, li di l pa t pati nan pwosè, y al egzekite kont li kanmenm, jij la ta sipoze rann yon desizyon pou l di bon nòmalman, òdone sursis a egzekisyon paske l pa t pati nan jijman. Donk, se konsa jodi a la, e yo, kwak li òdone la continuation des poursuites, nou menm sa nou fè, nou fè apèl òdonans sa a, epi tou, an plis dapèl, nou fè yon aksyon an defans de egzekite. La cour d'appel de Port-au-Prince fikse kòm dat di 11 janvye 2021 pou yo tande apèl la e defann de egzekite a. E jodi a, olye yo retann delè lakou dapèl bay pou afè a tande ki se le 11 janvye 2021, ebyen yo vin nan lokal la la, yo fè brigandaj ke w wè yo fè a, ke mwen menm ke m konsidere kòm yon ak de vagabondaj jidisyè. Èske n te idantifye moun yo? Yo vin vòlè, yo kase, nou pa nan fransè. Èske jij Depè te prezan ansanm avèk moun yo? Bon, nòmalman, nou pa ka manti kòm pwofesyonèl, yo te gen yon jij de pè avè yo, ki se jij Raphaël, du tribunal de paix de Delmas, e yo te gen yon isye, isye a se te Nelson Satilus. Nou pa gen dwa bay manti, men m di nou, sa k fèt la se yon ak de vagabondaj jidisyè. Ok, antanke avoka Randevou 33, ki soutyen sa nou konte fè apre sa ki rive jodi a la? Non, pouswit nou antann fè, se ke premyèman nou fè apèl òdonans jij la, e nou fè yon aksyon an defans egzekite kont òdonans jij la, e kòm desizyon an ki sòti a, Randevou 33 pa t pati nan pwosè a, ebyen se si ke lalwa ba l dwa pou l fè yon aksyon an tyès opozisyon. N ap fè l, e nou panse ke kòm la defèt di dwa è toujou pwovizwa, e ke la batay, la batay a deja kòmanse, e la batay kontini. Èske n te remake moun ki te vini yo te vini an inifòm, akonpanye de jij la oubyen? Bon, te gen de polisye an inifòm, sèt, e. Ki inite? Bon, nòmalman, yo plis sanble avèk bòy, paske se yon teni ble, ble maren ki te sou yo, ou konprann? Donk, men fò m di w, te gen polisye la, men se te yon veritab pou mwen menm, sa k fèt la m kalifye l de yon ak de vagabondaj jidisyè. Ok, raple nou non, non pa w. Non pa mwen se Mèt Gerson Nondieu, avocat du barreau de Port-au-Prince, ancien membre du Conseil de l'Ordre et membre de l'Union internationale des avocats. Ou se avoka Randevou 33? M se avoka Randevou 33. Mèsi. Ok, pa de pwoblèm. E nan zòn nan m rete. Konn sa m di nou an? Sa vle di pandansetan nèg yo vin la yo menm. Yo vin nan yon ti bis la. M chita sou plas la la m ap tchuip. Lè yo desann bis la. Lè m panse nèg yo, m panse nèg yo se yon bagay yo ta pral regle. Lè m gade nèg yo, yon sèl pote boure antre anndan la. Sekirite a gen zam nan men l, li pa ka fè anyen. Paske jan nèg yo antre la kòmsi se dechoukay ki vin fèt nan biznis moun yo la. Ou pa dakò avè m? Men gon jan pou yon nèg antre anndan la. Ou pa ka pa anndan biznis yon moun pou antre konsa, an gran konsa. Menm lè te gen chèf, te gen tout moun. Li pa sipoze fèt konsa. Ou konn nou lan? Nèg yo vin antre anndan la. Yo vòlè. Yo pran tout bagay moun anndan. Yo pran telefòn. Yo pran kòb moun anndan. Moun ki sot lòtbò. Ki gen tout, ki lwe otèl la. Anndan la pa ka al lakay yo. Yo pa vle al jwenn pèsonn paske yo konnen dyaspora yo sot lòtbò, yo vin viv. Yo peye otèl la pou yo ka antre, pou yo ka rilaks yo. Yo antre anndan, yo pran tout bagay moun, yo pran lajan moun. Yon sèl moun ki sove kòb li anndan la, 275 dola ameriken. Apa depi se moun ou tande k anndan la pèdi tout afè yo nan nèt. Se yon vòlè Dèlko pran tout bagay moun anndan la nèt. Li pa fè sans. Nan randevou tande apa de otèl avèk ba, pa t gen lòt biznis la, pa t gen lòt biznis la? Gen plizyè biznis la. Gen famasi, gen restoran. Gen restoran la anndan Montréal. Aprè sa, depi se bagay anndan piye tout y ale. Men sa, sa yon bagay enjistis li ye. Men kisa yo di nou? Kisa yo di nou? Sa yo di nou, yo pa di nou anyen, yo vòlè y ale epi tou y ale. Sa sèlman m ka di. Yo sakaje biznis Blondine nan tou? Biznis Blondine nan yo sakaje l tou? Tout bagay nèt yo vòlè anndan yo menm.